Ok, nou kontan, ebyen nou di Bondye mèsi, finalman kominote ayisyèn nan regwoupe ansanm, ebyen nou genyen, ebyen non sèlman human right, nou genyen biznisman, nou gen pastè, ebyen nou genyen, ebyen jounalis, tout diferan antite nan kominote a, nou fè yon sèl pou nou kapab reponn pou kominote ayisyèn nan. Ebyen mwen menm Doktè Jean Paul Charles, se mwen menm ki chè lan, ebyen nou genyen kounye a. Nou genyen Francky Fleuridor, se mwen ki kochè a. N ap fè mete tèt an nou ansanm pou nou travay ansanm nan kominote ayisyen an. Yes, we are United Haitian Community Front. My name is Stephanie St. Fleur. I'm the president of Human Rights Bahamas, and we are all here standing together as a United Haitian Community Front. Yes, I'm Louis Georges, representing Human Rights Bahamas. I'm also part of this community, United Haitian Community Front. It's very important and positive that we come together as one community, as Dr. Charles would have said, all entities are here represented. This is a very unique opportunity for us to come together and to represent our community and to put this out so that they can know that we are thinking about them and that we are working on their behalf. Yeah, we have a number of persons here with us. We have the person who is in charge of one of the movement of the people, transportation. We have Non mwen se Petit Duprines, ki se responsab pwojè jistik nan Viamo. E nou kontan wè nou kapab fè pati komite sa e nou responsab aksyon sivik andedan komite sa. My name is Dr. Cherelus Exanté. I'm responsible, me and Sister Stephanie and others, for finance department, lajan. Bring lajan. Mwen se Jean Reynold Altaïs, mwen byen kontan di fèt ke mwen fè pati yon ekip parèy ki pran inisyativ pou yo wè kòman yo kapab akonpaye frè n avèk sè nou yo ki sot viktim nan siklòn Dorian ke nou konnen ki devaste Abaco avèk Fouka. Mwen byen kontan di fèt ke m fè pati komite finans. Okay, and I'm Robert Dieudonné. Basically, I was just happy to express the three things that we've been fighting for. We decide to, if there was the remote possibility that we gave the perception that we did not have tèt ansanm, then even sincerely we put down our arms and we call the truce. We're coming together as United Haitian Community Front, and this consists of various organizations, and we'll invite other organizations to be a part of us, including UHAB, including all organizations who have the one purpose is building, dealing with the restoration of our people. And that's collectively. So individually, collectively, that's our goal. And so we're coming out there to do with that one purpose in common. So that's where we stand. Ebyen vwala, nou di Bondye mèsi pou nou gen diferan manm. Nou gen diferan manm, nou gen Wenzor. Non pa m se Wenzor Antoine. Non pa m se Wenzor Antoine, mwen kontan pou m fè pati de asosyasyon sa. Ke m se reprezantan medya, answit Viamo, mwen kontan pou m ka pote asistans avèk frè ak sè nou ki te sibi pa yon siklòn ki vrèman trajik di kote de Abaco e Freeport. Mwen kontan m fè pati asosyasyon sa. Mèsi bokou. Non mwen se Franck Racine, reprezantan Flipside. M kontan anpil pou m konseye nan mitan kominote a pou nou travay ansanm. Non mwen se Pastè Moïse Larousse, vis prezidan Lig Pastè a nan Nassau Bahamas, e m santi e m kontan pou ke m kapab fè pati komite sa a, pou ke nou kapab travay kòm konseye e pou nou kapab ede frè nou yo, sè nou yo, ebyen ki viktim nan siklòn Dorian. Nou di Bondye mèsi pou sa ki fèt aprèmidi an. Nou bezwen priyè tout Ayisyen nan tout peyi ki gen pou gade nou, pou ke nou ka travay ansanm. Finalman, ebyen, pa gen moun, nou retire tèt etan pastè, lòt moun, nou fè yon sèl pou ke nou kapab travay, pou nou kapab sove kominote sa a nou konnen ki an detrès. Ankò mèsi a nou tout, nou konnen avèk lèd de Dye, n ap rive fè enpak ke Bondye ap tann de nou menm nan. Se jenerasyon pa nou, this is our time, we must do what God has called us to do. Fè yo konnen anbasad la avèk nou tou. Ebyen nou gen anbasad la avèk nou, yo gentan ale, ebyen tout ekip nèt ansanm avèk nou, ni anbasad yo tout te la, chaje dafè a te la, li nan foto an, ebyen li gentan deplase. Nou kontan ankò, nou tout fè yon sèl, ebyen tout glwa se pou Bondye. Demen si Dye vle, Loubis n ap fè a 6 è, ou mèt pale pou moun yo. A 6 è, so. So. So, youn lòt bagay nou pral fè, nou pral envite près BME a, la media BME, pou yo vin chita avèk nou. pou yo menm tou, pou gouvènman an, pou kominote entènasyonal la, pou tout ka konnen ke komite sa a fonde, e pou nou ka travay pou kominote ayisyen, paske gon lòt bagay ankò, e nou menm, tout, nou resevwa call, apèl entènasyonal, anpil òganizasyon ki vle voye èd pa bò isit, e anpil nan yo di yo konsène de komite, kominote imigran, yo konsène de kominote ayisyen an, yo ta vle sèvi avèk yon komite ki ka asire ke sa yo voye a, Ayisyen ap ka jwenn ladan l. Li p ap senpleman pou Ayisyen non, men yo vle make sure Ayisyen jwenn nan tout sa k ap fèt la. So, detanzantan, n ap make sure pou nou ban nou plis enfòmasyon sou sa komite a ap fè. Moun ka panse yo pa wè nou, nou pa wè nou paske behind the scenes n ap travay. N ap travay avèk tout shelter yo, nou gen moun k ap travay nan shelter yo. Nou gentan fòme yon gwoup kote si yon folks yo pa gen seri de bagay, nou voye. Si lòt kominote pa gen seri de bagay, nou gen moun k ap travay sou sa. Moun ka pa wè nou, men nou deyò a, n ap travay, n ap bay sèvis.